Batay kont sibèkriminalite an, DCPJ mete anba kòd yon sèten Baky, popilè tout omwen se sou non sa li idantifye l sou Facebook lan, men bon non l se Fano, Fano Mixi, misye genyen 26 lane. Alò kòman misye opere selon enfòmasyon DCPJ kominike avèk nou, dabò li voye demann bay medam ki gen ant 18 al 30 an, li di li se Baky e l envite yo pafwa nan yon videyo, li pran randevou ak yo, lè l rankontre yo, li mennen medam yo lakay li, li fè sèks avè yo, li filme yo epi li sekestre yo jiskaske paran medam yo voye kòb ba li. Wi, paran medam sa yo ba l kòb. Nonm sa li genyen 13 boul nan peni l. Li pran ant 25 mil goud jiska 200 mil goud nan men paran yo e li di medam yo depi y al pote plent lapolis l ap lage videyo yo sou Facebook. Nonm sa, misye genyen plizyè kont sou Facebook, kont sa yo retni byen avèk mwen se Baky Popilè, nou kap al gade. An menm tan avèk nou la Germain Pikòp Klik, Germain Mixi. Donk se sou diferan non sa yo misye fonksyone sou Facebook la. Donk misye te deja genyen 10 plent ki te depoze pou li nan DCPJ pou sekestrasyon kont ranson, vyòl. Men on jij nan Kwadèboukè ta pral lage misye. Donk se li menm lapolis mete anba kòd yon fwa ankò. Donk gen anpil plent n ap resevwa. Dayè pami moun ki deyò yo la. Ann kouri pote presizyon sa pou n di se pa Baky atis lan, ok? Pou moun yo pa konprann avèk se Baky popilè n ap pale. E sa k te plonje mikwo a nan Fisti One. Non, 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 se pa li. Sa se yon lòt, sa se Mechanste. Ah, Mechanste a? Ah, ok, mwen m pa fin konnen yo byen. Se pa Baky popilè atis lan, men sa se yon vagabon ki li menm ap itilize non atis lan pou li kapab fè dezòd. Bon, anyen p ap etone m paske avan ka sa a, se te ka sitwayen sa a ki se konseye politik swa anndan ministè kondisyon fanm oubyen ministè afè etranjè, m pa fin raple m, epi ki prezante tèt li kòm Michel-Ange Gédéon. E nonm sa, mesye sa, sa terib nèt wi. Kòb misye fè sou non Michel-Ange Gédéon, misye prèske, misye ap pedale prè de 15 a 20 milyon dola. Tande istwa wi. Bon, lakay li sèlman, m kwè nan operasyon lakay li sèlman, m kwè yo te jwenn 1.5 milyon dola likid lakay misye. Epi, misye gen tout nimewo telefòn gran komèsan de la plas. Li rele yo, kòm Michel-Ange Gédéon, epi li di ke l ap voye, l ap voye, kisa pou nèg la pa fè, l ap voye bakòp pou yo. Epi, mesye, gon bagay anraje anndan lapolis la k terib tou wi. Misye ap travay avèk 2 polisye wi. Epi li voye bakòp lan vre wi. Li voye bakòp lan. Li konn rele komèsan la, li di, ah, mwen m pa fin tèlman renmen zòn ou an, m ap voye fè mesye yo fin fè yon virewon devan an. Komèsan an di l, ok, dakò. Aprè l di, ou wè yo, ou wè tout bagay regle? Li di, ok, m ap voye yon moun kote w, oubyen fè, voye l sou tèl bagay pou mwen. Epi, y ap ponpe lajan sou misye, mesye. Bagay terib. Bon, sa k tris nan istwa ankò, misye konn ale, m pa konnen si an fonksyon de koneksyon ke l, misye gen gwo koneksyon. Misye konn al ka Michel-Ange Gédéon. Ah bon? Ah wi! Ka Michel-Ange, epi l ap planifye. Afè Facebook sa, mwen pa konn sa yo fè avèk nèg sa, m pa konnen. Paske Michel-Ange an pèsòn menm ki te fè mete men anba gagann misye. Non sèlman misye fè sa, misye planifye afè bous detid, bagay, etsetera. Se pa ti kòb rans misye fè. Donk, devan sitiyasyon sa a, se tout tan n ap lanse mesaj sa pou moun yo trè pridan. Mwen pa konn si l anba kòd toujou, paske nèg sa tèlman gen koneksyon, yon bagay terib. Yo ka lage l. Tèlman gen koneksyon. Wi, ankò yon fwa pou moun yo trè pridan sou Facebook yo avèk kalite moun ki sou rezo yo. E se sa k fè w wè tou gon pakèt moun ki yo pa met foto, oubyen menm non yo pa ka li, e se yo tou. pi vyolan sou Facebook. E yo k ap fè pi mal bagay sou Facebook la. Ou konprann? Moun nan pa gen non, epi ou wè se li k ap voye tout vye mesaj ki genyen. M wè l an maskay. Oubyen y ap itilize de moun ki gen non nan sosyete a pou gade figi sitwayen an. Wè, pou yo kapab. Ok, Baki a? Wi, sa se fo Baki a, e pa vrè a. Men ou wè gen yon bann ti envalid, bann ti mètdam ki tou asepte yo menm. Si se pou yo menm, lapolis pa t ap janm kenbe Baki, non. Yon nèg ap fè bagay sa a, tann dat sa a. Donk, yo, paske tou, si w gon timoun lib mèt la, yon nèg pa annik rele w, fè randevou lakay avè w, ou konprann, w ap pran sou li sou Facebook epi w ale vre. W ale. Yo gen k ap plenn nan kè. Yo lakay yo ap plenn nan kè, men yo pa esplike sa. Yo pa esplike sa. Donk yo pa bay kout men a lapolis pou ta kapab mete vakabon sa a hors d'état de nuire. Ou konprann? Donk sitiyasyon ki vrèman konplike. Epi afè zam nan menm menm, bagay la vin dejenere. Vin dejenere. Donk fòk prezidan ta leve pye l rapid avèk komisyon dezameman. Menm si nou pa espere l ap bay rezilta eskonte a, men kanbyenmenm lanse li. Lanse l, paske si yo pa lanse l rapid, zam nan ap fè twòp dega. Yè swa, Chandmas la, se a la bring di swa. Se gwo kout zam ki chante Chandmas lan. 3 kadav. 3 kadav blayi atè a. E Chandmas lan. Lasalin la, yo di m, zam ap.